Nou se Centrale à Une. Toudabò, mwen vle kòmanse pa yon remèsiman, yon felisitasyon ak tout staf jounal Centrale à Une nan. Mwen remèsye e felisite yo pou yon travay nou estime ki enpekab, yon travay nòb ke y ap fè sou entènèt la, nan peyi an pou n pa di nan Plato Santral. Dabò, mwen se James Thomas, responsab kominikasyon Lopital Inivèsitè de Mirbalais, HUM. Mwen prezan nan jounal la nan kad yon dwa de repons, puiske genyen yon madam, ann di paran yon pasyan ki te vini nan jounal la, ki akile ajan de sekirite nou yo, mele ak de polisye ki detache oubyen afekte a lopital la. Madanm nan, ke m pa bezwen pran le tan pou m site, paske gen anpil pami nou petèt ki te gade videyo a, kote l te di genyen ajan de sekirite nou yo ki malmennen ni, ki frape li, ki jifle l oubyen ki di l de vye mo anndan lopital la pandan l t ap pran swen pitit li. Mwen vini la pou m di nou ke anpil fwa anndan peyi an genyen de bouwo ki toujou fè tèt yo pase pou viktim, e se sa ke n sot konstate nan jou pase yo. Kisa m vle di pa la? Kisa istwa la te ye? Nan dat dimanch 8 me 2022 ki sot pase la a, li te vè lè 7 è 30, 8 è nan aswè, e madanm lan ki t ap pran swen pitit li nan ijans HUM nan te sòti al achte kèlke choz, petèt pou li oubyen pou malad la. Donk, pandan l ap retounen, li pral rantre nan petit baryè ki fèt pou pyeton yo, piske genyen yon baryè prensipal ki fèt pou veyikil. Donk, lè machin oubyen moto a ap rantre oubyen sòti, gen yon ajan de sekirite k ap travay ki leve bar la, pèmèt ke machin nan oubyen moto a rantre oubyen sòti. Donk, petit baryè la, se pou lè pyeton, jan m sot di talè a, madanm lan t ap rantre ladan l. Ajan de sekirite an ki estime genyen yon gran nonb de vizitè oubyen paran malad ki anndan k ap sòti, ajan de sekirite a di madam nan fè yon ti kanpe, ann pèmèt moun ki anndan yo sòti avan. Madanm nan li menm pa t tande, li te pèsiste pou se sa l vle a li fè. Madanm nan kòmanse ap di de vye pawòl, men tout madanm nan ap pale anpil lan, mesye a l ap pèmèt moun yo sòti. Men moun k ap sòti yo, ou pa ka enik kite yo sòti nenpòt jan, omwen fòk gon on tchèk, fòk gon, fò w gade sa k nan men moun yo, kòman y ap sòti. E se le moman madanm nan ki te deyò lan li menm, li estime yo pa t dwe kite moun anndan yo sòti anvan l, e ke li fonse sou ajan de sekirite a pou l pase anba bra ajan an. E se le moman, ajan an fè on fòsing, li bare l a bra li, l kenbe pa lòt bò baryè la. E madanm nan, nan fè fòsing li wè l pa ka pase kounye a, l anbrase avèk ajan de sekirite sa a, li chifonnen ajan de sekirite a, li rache bouton chemiz li, li chire chemiz inifòm nan ki te sou li an. E sesi, si Centrale à Une estime se enpòtan, li kapab poste imaj kote ajan de sekirite an chire an, piske nou genyen foto, nou gen videyo pou sa. Donk, lè bagay la sanse ap pran yon lòt tournure, ajan de sekirite an li menm fè apèl ak yon sipèvizè l. A raple ke ajan nou yo, nou pa pèmèt yo itilize zam a fe, ni kouto anyen, yo gen sèlman yon baton, genyen ki gen garèt nan men yo. Ajan de sekirite sa a ki pa t vle aji mal avèk madanm lan piske l pa gen misyon sa a, li pa gen fòmasyon sa a, li fè apèl ak sipèvizè l. Lè m pale de sipèvizè, yon sipèvizè sekirite. E lè sipèvizè an vini kounye a la, yo met bouch nan bagay la, ebyen ajan de sekirite a malgre l viktim, malgre rad li chire, madanm nan malmennen l, li di a bon, piske madanm nan se pitit li li gen anndan l pral wè, ann pa kite l deyò a, ann pèmèt li rantre. Se menm ajan de sekirite sa a ki louvri baryè fè madanm lan rantre. E se le moman kounye an nou genyen kèlke polisye ki afekte a lopital la pou sekirite pasyan yo, pou sekirite vizitè, pou sekirite anplwaye nou yo. Enben, polisye sa yo vin ap rive, yo mande kisa k gen la a. Lè yo wè inifòm ajan de sekirite a chire, e se gras avèk yon mayo ke l te gen anba chemiz lan ki fè l pa ni, e dimanch swa sa a, ebyen polisye yo mande ki moun ki poze aksyon sa a. Lè yo eksplike polisye yo, polisye yo rive nan baryè ijans lan, yo mande yo ta vle wè madanm nan paske yo ta vle konprann sa k pase a. E se lè sa a madanm lan sòti, polisye yo kounye a rantre nan biwo yo, yon gerit lopital la mete disponib pou polisye sa yo, ebyen pou ta kapab tande madanm lan. E se nan moman ke madanm lan rantre nan biwo polisye yo, madanm nan gaye, li tanmen di tout kalte pwopo, manke polisye yo dega, e polisye yo di, enben, pou ka obtanpere w kounye a la, n ap menote w. E se nan moman polisye yo vle menote madanm sa, se kòmsi se yon madanm ki genyen, n a pèmèt mwen ekspresyon an, tankou se yon madanm ki gen yon espri desann sou li, madanm nan tanmen djayi, men pa bliye ou annafè avèk de pwofesyonèl, de polisye, donk, Kanmenm yo metrize madanm lan, yo menote l. Donk se konsa istwa la ye. E madanm nan vini nan jounal la, l ale sou radyo, se sa l bliye l pa di de HUM. Kite m di nou mezanmi, HUM se yon lopital ki sè ki m ta ka di bay sèvis li ak tout depatman anndan peyi an. Tèlman moun ap defoule vini nan lopital Universitaire de Mirbalais, nou vin rive nan yon lè se kòmsi n ta ka di demand lan depase òf la. Men malgre sa yo, misyon premyè nou se bay kominote a yon swen sante de kalite, san eksklizyon, nou pa bezwen konn si moun nan te gen kòb, si l pa t gen kòb. Okontrè, moun ki plis vilnerab yo, ebyen nou ankadre yo plis, nou gen plis respè pou yo. Pa bliye si n ap bay yon sèvis de swen, yon sèvis swen sante de kalite, men li dwe pase pa le respect d'abord. Fòk ou respekte pasyan an, fò w trete l byen, fò w pa stigmatize l. Se pou sa, ajan de sekirite nou yo, non se, ann di, apa de edikasyon familyal yo, men nou menm, nou gen yon fòmasyon, nou ta kapab di yon fòmasyon kontini ke nou fè pou yo, pou yo konn kòman pou yo pale avèk pasyan yo, pou yo trete pasyan yo, pou yo ba yo direksyon lè yo vini lopital la. Ou konprann sa m di w? Donk, nou kòmanse travay nou an dabò par le respect. Ebyen, pasyan sa a, paran malad sa a ki vin akile enstitisyon an, nou kwè ke, jan n te di talè a, se yon bouwo ki pran plas yon viktim. Ann konprann mezanmi, lè ou nan yon enstitisyon ki nan nivo HUM, si w vle bagay yo ale byen, genyen de mezi ke w sipoze pran, genyen de bouche double ke w sipoze mete pou pèmèt rantre sòti yo fèt byen e san pa genyen deranjman, paske w konnen. Kapab genyen de moun se pa lopital yo vini vrèman. Gen de moun ki vini se petèt yo randevou ke yo gen yon moun. Men yo vin estabilize yo la sou lakou lopital la. Gen anpil moun ki vini de jèn ou wè se pa moun yo gen lopital la, se pa yon bagay serye yo vin regle. Se de moun dèfwa ki gen randevou avèk ti mennaj yo, yo vin la men lopital la ann serye ki pa yon plas piblik. Lè konsa, sèvis sekirite a dwe aranje l pou sa yo pa fèt. Gen dwa gen yon malad ki andedan an, donk gen dwa se yon plè pa bal, gen dwa se yon moun m ta ka di ki sispè kòm yon bandi, e trè souvan ou pral jwenn gen dwa genyen frè dam ni, gen dwa genyen de lòt moun ki enterese, petèt ki gen dwa ap fè de manèv, swa pou yo ta vini pran l oubyen vin poze yon aksyon sou li. Lè konsa nou oblije gen yon staf sekirite ki djanm, e staf sekirite sa a ki djanm nan, li oblije ap fè de tchèk ni sou moun k ap rantre, ni sou moun k ap sòti. Se pou sa, lè moun yo ap rantre, yo oblije fè w fè yon ti kanpe, dèfwa yo mande w yon pyès didantite, dèfwa si w gen zam sou ou, yo mande w depoze li anndan nan gerit la, lè w ap sòti w ap pran zam ou. Anndan HUM, nou anpeche asèt an fwom yo rantre, sa n rele asèt katon, nou anpeche yo rantre anndan HUM, nou anpeche boutèy alkòl rantre nan HUM, nou anpeche pa egzanp, si Santral a 1 ta pèmèt nou tou fè ti pale sa avèk entènot yo. Moun k ap rantre avèk de bagay ki vlope nan sachè nwa, donk lopital la li entèdi li. Li entèdi yon moun k ap vin wè yon pwòch ou, k ap vin fè youn de jou avè l ki ospitalize, pou pa plede pote yon pakèt bout sak, moso katon, moun k ap lave nan lakou an, yo ap tann rad. Tou sa yo se de bagay ki gen de restriksyon e se pou anviwònman lopital inivèsitè de Mirbalè kapab rete plizoumwen sen e imedyatman l rete plizoumwen sen, m panse se pou byennèt ou menm ki se kominote desèvi a k ap vin pran swen nan HUM. An gwo, nou te vle di, sa k te di nan Centrale à Une de ajan de sekirite nou yo, de polis yo kòmkwa yo ta malmennen dam nan, yo ta maltrete l, an di non, okontrè se madam nan ki malmennen oubyen ki viktim ajan de sekirite nou an. Men piske nou la pou sa, n ap travay, n ap kontinye fè sa dans le respect. Nou se Centrale à Une.